Mister Z. What up, what up, que lo que mi gente, ama Mister Z. Jodi a n vin pale w de Osuna. San n pa pèdi tan, ann al nan videyo a. Bon non li se Juan Carlos Osuna Rosado. Li fèt 31 mas 1992 a Puerto Rico. Li s on pòtoriken. Osuna s on chantè, aktè, li fè trap latino epi reggaeton. Slogan li ki se El Negrito Ojos Claro, ki vle di yon ti diri san pay, zye klè. Misye devni premye atis yo tande plis sou YouTube nan lane 2017, 2018, 2019. Osuna s on atis k ap chante lontan, men karyè mizikal li kòmanse an 2015. S on atis ki batay, ki soufri anpil pou l devni sa l ye jodi a. Osuna se pa yon nèg ki grandi nan lajan. Kondisyon de vi l pa t fasil. Papa l mouri depi lè l te gen 13 an, se te yon dominiken. Manman l ki s on pòtorikèn pa t gen ase mwayen pou l te ede Osuna. Se sa k fè l leve avèk grann li. Osuna gen plis ke 4 albòm. Li gen Odisea ki soti an 2017. Li gen Aula ki soti an 2018. Nibiru ki soti an 2019. Enoch ki soti an 2020. Epi dènye a ki se Los Dioses ansanm avèk Anuel ki soti an 2021. Li gen yon fòtin ki evalye a 18 milyon dola US. Los Carros de Osuna. Li gen yon Bentley Continental GT ki koute l 225 mil dola US, yon Ferrari 458 Spider, yon Rolls Royce Dawn, epi yon Range Rover. Se la n ap kanpe pou videyo jodi a. N ap mande w pou w abòne ak chanèl la si w poko fè sa, like videyo a, pataje l ak zanmi w, fanmi w. Di m tout sa w panse nan kòmantè yo. N ap wè nan yon lòt videyo. Mister Z.